M te kontan travay avè w. Enben, oke. Ou si, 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 manbo. Kòman m fè pa si w la? Ok, manbo. Ou di bon, e pa vre? Il est bon. Ok, manbo. Ban m sa, manbo. Hein? Ban m sa, manbo. Hein? Hein? Pran pen an pou mwen, manbo. Hein? Wi. Ha! Mouchwa bon, tande, manbo. Manbo, li bon, tande. Li bon, manbo. Manman, penba. E bèl bòs. Ban m sa. Woy. M swaf fò m ta tounen anndan m bliye kola. Manbo, konbyen m bliye pran la? Sa l ye, pitit gason? Kola. Kola? Wè. Enben, mennen l, pitit gason. Wè, manbo. Ey, bèl bòs, ou pa gen glas anndan? Wè, non. Anben, ok. M bon sou ou te twò cho, m bon sou ou, je ta bat kò, m bon sou ou. Bon, man, al kòman sòti maji Yo, pa sa ke ou rekonèt mwen, big up. Kòman ou sòti maji pèp sa, men? Wè, se mwen, m frape djòl ou sòti. Sou bras. Oh, kot pen an ki te sou tab la? Genlè mesye a al ak pen an, ti gason al ak pen an? Ke sa pa ka pase konsa menm, kounya la m pral aji ak misye. Pa sou bras mwen menm nan. Konbyen gen la? M ap ba w 50 dola menm. Al, ki 50 dola? US? 250 goud monchè. Ah monchè, m ap ba w 250 goud monchè. 250 goud ou gen la? Wi, m ap ba w 250 goud. M bon sou ou te twò cho, m bon sou ou, je ta bat kò, m bon sou ou. Ou pa fè sa ankò non, paske m bon sou ou.